Oh, chouchou, oh mon Dieu. Mwen mande poukisa mwen te egziste. Mwen mande poukisa m te ne. Èske se te pou m kontanple w, pou m admire w, pou m chouchoute w, pou m met ajenou nan pye w, pou m di w kòman kè m anvi? Wouch! Ay! Kè m ap fè ay! Kè m ap fè ay! Menm si m pa siyen senp flè, m anvi chèche flè pou m fè kè w fyè. Bèl flè. Mèsi, mèsi, mèsi. M santi m anvi transfòme. Mèsi, mèsi, mèsi pou flè yo. Si w te mouri, m pa kwè m t ap janm sonje. Mèsi pou tout bèl powèm sa ke w ap di pou mwen. Mèsi pou tout lanmou ke w gen pou mwen tou. Ou fè m renmen w cheri. M santi m anvi dedouble. M anvi monte. M anvi ejakile. Mwen pap janm pap fè moun ri ti gason. Bizoute m, bizoute m. Cheri, ti mache sa wap fè m mache a, ou konnen wap fè m plezi, wap fè m byen. A bebe, sa ou konnen mwen menm tou, e dwa m pou m fè ti flannen avè w cheri. Ou dakò avè m? Wi. Bebe, ou konnen, e sèl lè m pral travay ou ka pa ka ale, apresa tout kote m ap fè ti pwomnad cheri, ou pou toujou avè m paske ou k nan vi m. M ta swete sa. Sa ap rete pou toutan cheri. Bizoute m, chouchoute m, m anvi rale las kawo. Vin kanpe ti gason, fè twòp. Madanm nan pase. Kòman madanm nan Madanm nan pase, m di w, oh, men l ap pase yon lòt. Non, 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 madanm nan pase. Oh. Tande tenten mesye, kote m pran la? Hey, cheri, sa k pase la? Sa k pase? Sa k pase? Kòman? Vini kòman? Sa e madanm mwen sa ye wi. Madanm mwen wi. Kote w pral avè l la? Tande de ka ki mente mesye. Nan wout la m wè mesye a m t ap fè yon ti. N ap mache konsa? Nan wout la w wè l? Wi, n ap fè ti pale, n ap fè ti pale. Te kwè w te di w pa t ap twonpe m. Mwen m poko janm twonpe w. Non, e pa twonpe m twonpe w non, m ka jis pale a w. Sa k pase la cheri? Bon pou bèl ti moman sa w ap ban mwen la epi ankò avèk yon fanm, sa fanm sa ye pou ou? Sa se madanm marye m sa ye. Te kwè w te di m ou pa gen madanm? An paske m di w pa gen madanm, nou pa gen madanm? Te kwè w te di m ou pa gen. Kòman ou menm nou gason menm odasye konsa? Sa se madan marye m sa ye. Ou madanm mwen. Men sa se madan marye m sa ye. M pa konnen, m pa konnen. Oh, Ti Chal, antoulèka sa se mari pa m nan tande. Anben sa se madanm pa m.